Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye, nou anfòm? Kòman sante nou ye, nou anfòm? Men sa k ap fè aktyalite nan Ayiti, Zonatèk Zokiki tèlman sezi e tout rès senatè yo tèlman sezi, yo vin pa ka pale, yo vin pa ka di anyen. M panse ke se yon veritab pwoblèm, se yon bagay ki egzajere, nou pral tande la, paske mwen menm mwen tèlman sezi bagay sa anfen, m panse ke eseye tande deba a, eseye tande sa deba k ap, sijè k ap debat la, m panse l ap alèz, l ap alèz. Harmonisez-vous. Magistrat, nous avons été patients. Nous avons compris que ces anciens sénateurs étaient en manque d'une scène pour faire du théâtre, vu que leur mandat est à terme. Cependant, je vous ai laissé parler. Nous aurons à dire ce que nous avons à dire. Elle n'est pas au marché, Hippolyte. Vous avez tout votre temps. Allez-y, maître. Elle n'est pas au marché, Hippolyte. Ça suffit. Maître Georges, il n'y a pas de poisson ici. Je me suis assise pendant combien de temps ? Il n'y a pas de poisson ici. Vous écoutez dire n'importe quoi. Il n'y a pas de poisson ici. Oui, allez-y, allez-y. Il n'y a pas de poisson. Allez-y. Magistrat, nous sommes ici, nous avons été patients, nous avons laissé ces anciens sénateurs faire part de tous les moyens, hauts et bas, pour essayer de s'agripper à une réalité qui n'existe plus. Maintenant, c'en est assez. Magistrat, nous avons laissé ces sénateurs-là parler pendant, ces anciens sénateurs parler pendant tellement longtemps, parce qu'ils ont décidé que vaut mieux vivre dans les limbes que dans la réalité. Ils sont restés dans les limbes depuis ce matin. Parce que tant qu'on parle, on est dans les limbes et accepter la nouvelle réalité que vous n'êtes plus sénateur, vous n'avez pas à l'accepter. Maintenant, le moment est venu. Mesye le prévenu Jovenel Moïse devan tribinal la la, mare l tankou krab, voye l penitansye nasyonal. Donk senatè, si sa fè 2 zan w ap tann rezilta, donk tounen nan sena. E pa, non, non, ekoute, gen plizyè batay k ap fèt la. Nou sou plizyè fwon. Sa n ap fè yon batay pou le respect des principes, le respect des lois, le respect des normes constitutionnelles et de l'état de droit. Premyèman, Zokiki est un menteur. N ap di konsa ke li sot kale Mèt Renòl Jòj. Mèt Renòl Jòj aksepte ke prezidan an komèt yon deli. Nou tande m di bagay konsa la, nou tout nou te la. Men, pou sa, sa nèg sa yo genyen, yo pa ranmase grap yo lè yo fè yon bagay. Gade, nèg sa yo, yo di w ke se prezidan an ki an tò, prezidan pa t janm fè eleksyon. E sa yo di. Bon. Mezanmi, men kote prezidan an konvoke nèg yo depi an 2018, men monitè a nan men m. Pou yo vote lwa elektoral la pou yo fè eleksyon. Oke? Monitè 11 septanm 2018, men l nan men m la, nimewo monitè a, monitè kòd nimewo 159. Ou wè li? Men monitè a, kote prezidan te konvoke nèg yo. Sa se youn. An 2019 la, prezidan an rekonvoke yo ankò pou y al vote lwa elektoral la pou yo fè eleksyon. Yo pa fè l! Yo chita ap kraze chèz, goumen, bon, badijonnen, yo pa bòs pent, men y ap pentire. A ki penti? Bon, men koulye a la, yo bezwen tounen nan Sena. Se tounen yo bezwen tounen, wi. Bon, men lèt ke Sena a voye bay prezidan. Wè, alò Zokiki ap di w m pa avoka prezidan, kouman m fè genyen nan men m? Men lèt pou yo voye bay Sena, pou yo di se 10 senatè ki rete, pa gen ankò. Sa vle di ke bon, menm si yo ta di yo senatè, kote yo pral chita? Answit, bon, e frekan yo fè la, m pral fè yo tire tout sekirite sot devan yo la. Yo pral mache pou kò yo. Nan lari a, sekirite yo gen la fè tout frekan sa yo. Men yon lòt lèt ankò ke sekretarya Sena ekri mwen menm, Mèt Reynold Georges, paske m te ekri yo, M di yo voye di m souple konbe senatè ki ret anndan an. Men lèt la nan men m. Le Sénat de la République reponn mwen, epi men lis senatè yo di m ki anndan. Ou wè, m ba w non yo? Men non yo. Yo di w 1, Senatè Pierre François Sildor, prezidan, depatman Sid. 2, Jean Marie Rafetière, kestè, Nò. 3, Pierre Wanique, sekretè, Nòdès. 4, Joseph Lambert, Sidès. 5, Delva Gracia, Artibonit. 6, Pierre Paul Patrice Dumont. 7, Denis Cadeau, Nip. 8, Jean Rigaud Belizaire. 9, Kedley Augustin. 10, Rony Célestin. 11, pa gen ankò. Pa gen 11. Ou mèt tande k ap fè tout bagay sa yo se jij, jij, k ap jij. Donk, se pou montre nou ke bagay nèg yo fè a san fondman. Sèl tribinal ki konpetan pou jije yon prezidan an fonksyon, se la Haute Cour de Justice. Nou wè kouman l ap pase Ozetazini. Èske ou wè se devan chanm koreksyonèl yo rele prezidan Trump? Ou pa wè se la chanm dè depite ki fè yon akizasyon, yo voye l nan Sena?